pral pale sou dosye Bedjine nan. Pa bliye m son manman. Bedjine, nou gon platfòm Cheri Kòkòt, share live la, m ap tann li rive a 2500 moun, paske m gen 2100 moun, prèske 2200 moun. M ap kòmanse pale a 2500. M pral pale avè w Bedjine. M se premye fanm ki pwomote w, ki pa pran dola nan men w. Nan Kitanago, m pral fè screenshot la pou ou, m bay 992 views nan vire nan chèz fè makak, tèlman chante a bèl. Kitanago bè, pandan nan fon kè m ou konnen. Ka nan lanmou fò 100 tou pan, nan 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 lanmou fò 100 tou, nan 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 lanmou, nan nan nan. Ou bèl makiye w. Li bay 985 views. M prèske 1 milyon. Sa, m te gon semèn wi depi m te wè l. M pral tcheke si l pa 1 milyon views. Tèlman m chante chante w la. M se sèl grenn fanm e atis ki onore atis ayisyen. Okontrè, nou les Haïtiens se joure nou joure moun. Gad son mesye fè m lòtrejou. Pandan l wè m ap fè yon live epi l di, oh Natacha, ou t madanm an m te ba w kòb pou achte boutèy pou boutèy. Si te di biznis machandiz, m te ka di ay fout m ka bliye. Boutèy. Sa vle di, lè m mande resi, menm resi yo pa ka ban m nan telefòn nan. Jis kounye a la, m konnen y ap gade live mwen anba chal, voye resi a ban m, ban m wè kòb la, m vle peye w li. Paske m pa ka sè. Boutèy? Boutèy ou di? M pran boutèy ou, bon m vle peye w. M vle pran, m ap ba w adrès rapid pou w vin touche. Mechan. Nou pa onore moun. Poukisa? Paske Bondye ap onore m. Se Bondye ki mete m nan wotè m ye la, e pa moun. M renmen wè lè moun di m te pran lajan boutèy yo. Boutèy la ka poko vini. M ka pa vle ba w bouden 33. M pa ka gen gwo seren lapli ap tonbe, gen bagay mwen pou pase nan solèy pou m ba w boutèy pou ou bezwen pou fredi. M ap tann lè gen solèy pou l pase yon 2 jou nan solèy. Gen fèy fò l fè 2 jou, 3 jou pou m ba li pou rale fredi k nan kòd matris ou an. Paske w pa ka fanm pou pa gon boutèy, m pral mete tout nan sèl la. Jodi a tout boutèy ki nan fredi ki te vann 470 dola yo, mwen mete yo nan sèl 200 dola. 20 dola shipping fè 220. Tande, sèl la kòmanse de 10 è pou midi. Ou rele m a midi edmi ou pa t nan live la, se kounye a w tande l ou pa gen l. Paske m vle ede w. M met yon ti grenn ki vann 248 dola ladan, ki soti Ozenn, li fèt natirèl avèk plant sèlman. Li fè avèk seri de kòs, pami lakèl rasin zaboka, kòs zaboka. Ki vle di se bagay natirèl m gen. Yo ta gentan fè leta vin pran m si m te konn ap sèvi a pwodui chimi. Menm boutèy vann m ap vann. M pa mete Viagra ladan. M gen, m konn kijan pou m mete zo devan. M konn kijan pou m mete datatatatatatata m p ap ba w non yo. M konn ki sa tou pou m mete nan boutèy pou m ba w, pou boutèy la gen sansasyon. Epi lè fini m fout ou on lanbi sèch ladan. M bouk lanbi sèch, fò lanbi a seche nan solèy. Epi pou m fout nan boutèy la. M fout ou bann, m fout ou on bann madigra. M konn sa m ap fè a. M se sèl moun lè m renmen yon artiste. M gen 3 fanm m renmen. Jiska 4. M gen 6 gason m renmen kòm icon nan HMI la. M pran Ti Joe, Arly Larivière. Ou konn sa k fè m pa pran Arly an premye pou nou pa di. Bernadette pran nimewo wi men mwen ap ekri yo. Epi ekri non an Tika, Oscar, ekri non an pou m wè yo, pou m regade pou m wè se yo m voye kòb bay la ba li. M pap bay moun ki pa anba live mwen kòb mwen. M travay di, se moun ki kanpe anba live mwen, se yo m ap bay kòb mwen. E ceci dire, se pa premye fwa m ap fè sa. M fè l tout tan. Depi m kòmanse m rele paj la Chachou Creative. Non sèlman m rele paj la Chachou Creative, m pa yon moun negatif, se yon moun pozitif mwen ye. M pa fè anyen pou gen negativite ladan. Tout sa m ap fè se pou l pozitif. Natacha son mère de famille. Wi Natacha gon paj, m gon paj adolesan, dam marye. Sa se odyans sa k gade m. Les adolescents, les dames mariées, adolescents et vaccinés. Ou menm Bedjine, ou gon paj Préadolescent, jèn e fiyèt. Èske m pa gen dwa, kòkòt, pou m pale pou jèn yo? Wi, paske j'ai une fillette de 11 ans. E ti fi ki gen 12, 14 an, 13 an yo, yo ekri, se nan laj sa m te konn ap ekri chante. Tout sa m tande, chansonèt fransèz, m ekri yo pou m aprann yo. Sa vle di w gen 2 odyans. Odyans pa m nan se odyans pou m enstwi moun ki veki deja. Moun ki pran seri de kou deja, de frap deja. Moun ki te di yo p ap rekòmanse, m ap ba yo kouraj pou yo rekòmanse. Ou ka gen kèk grenn jèn ki vin gade m paske yo renmen m, yo rele m manman. Lè yo vin nan paj mwen, m ba yo kòb. M ba yo fè biznis, pami lèkèl m gen Rebecca ki tag la. M voye kòb pou li, pou l fè komès. Paske m p ap vle l fè nenpòt bagay. Mwen gen Nathalie, de la menm fason. M gen dot Nadège et d'autres. M gen Yolène, m gen anpil ke m voye kòb pou yo. Ki vle di, sa se paj sa m gen. Wi, m chante, m ka vire, m danse. Paske an menm tan nan paj mwen an gen komedi. Paske gen moun ki strese, pou yon gwo bout madanm kenbe yon chèz pou vire l. Pa pa ta ta ta, aksyon m pwouve l. La met on anbyans pou m fè yo rir. Men cela ne veut dire pas ke m son moun degueulasse, yon sanzave. Non. Nou gon lòt odyans k ap jere strès, k ap jere manje timoun yo, lekòl timoun yo, edikasyon, paske nou se son, nous sommes des mères. N ap panse, kisa nou pral ba pitit nou? Lè youn tonbe sou yon live Natacha, menm si yo te lwen, yo fon souri pou 2, 3 minit. Paske Natacha ba w lavi, li reveye w ankò du sommeil de la mort. Men pou toi ma chérie, Kòkòt, m ap onore w depi lè m tande mizik ou. M fè tout moun Facebook fou pou mizik la. Ti dwèt ou pa t ap ka voye w monte. M pral lage screenshot la pou ou. Mwen gen prèske 1 milyon view nan Kitanago. Nan live mwen m fè. Facebook peye m se vre. Men se ou menm. Se ou menm YouTube bèl fè konbe ou vin fè milyon. Paske m pa vle yo kouvri w toufe w. Paske pour te dire la vérité, je te rassure ke gen moun ki pi konn chante pase w, yo toufe yo. Men ou menm pou m yon jèn ki gen ase odas pou rive nan degre sa, nan dimansyon sa, epi je saisis l'occasion pou m ka onore w nan fason sa. Pandan ke m son fan, on fan malad. Wi, malad, ou konn sa k fè m di w malad, cheri? On fan malad paske m pase w chak jou. M pral pase w la talè ankò. Ou fè tout mizik ou yo se bonm yo ye. Mizik yo tèlman bonm, chak tan yo tonbe m, menm si w fè m ti bagay ki pa sa, m vin gade ou menm, m vin wè w nan Gloria ki selfish, anpil Gloria selfish, ou konsa tou egoyis. Gloria si l anndan chanm nan, li pa vle menm moun frape pòt la. Se lè l pare pou l vin kote w li vini. Sa se lakay li nan chanm li. So ou menm ou gen dwa gen ti ego ou fè makak ou, ti grimas ou kòm ti bebe. Pou w fè ti grimas pou montre w se yon vedèt. Kite m di w, Rutshelle, ou pa konn chante pase Rutshelle Guillaume. Je te donne la vérité, men w konn chante. Rutshelle Guillaume, Darline Dorisca se moun ki fè tranble sèn. Yo pa granmoun. Rutshelle sèlman 30 konbyen tan? Petèt ou ka nan ventèn. Darline Dorisca se moun ki konn chante et des autres. Men ou menm ki fèk parèt, ou parèt avèk yon mizik ke m pral chante talè la, ke m renmen anpil, m pral fè pèp la rir nan mizik la, paske se jan m fè l la. Epi m di, non, je ne vais pas laisser tomber cette belle petite fille. Pour moi, tu es une fillette. Tu es ma fille. M ka manman w cheri, paske Jeffrey gen 34 ans. Sa vle di m ka manman w, m ka manman Rutshelle. Se dwa m, se devwa m pou m monte w. Prèske 1 milyon view, m pa pran dola nan men w. Anpil kote w ale, yo, moun yo, non moun yo site se vre, yo gen non se vre. Pou yo pwomote mizik se vre, men yo pa gen moun pase m. Mwen menm gen moun gen ekout. Kisa w panse de yon moun ki gen paj li, yo viz 3 milyon 900 moun vizite m pa jou? 3 milyon 900 moun. Cela veut dire, chak jou gen 3 milyon 900 moun k ap tande de Bedjine, de Chichi, Darly Larivière, moun ke m ap pwomote a. E ceci, m ap pwomote yo san kòb. Bedjine ma chérie, j'ai pris tout mon temps. M pran tout tan m pou m tande tout chante w, tout sa w t fè. Se yon bagay ke m admire pou m ap onore pitit mwen. E ceci dit, menm si se te kòb m ap fè l. 5, 10 mil dola, gade, m ka fè l pou m onore w. Paske ou vin avèk chante vwa w. Men etan ke mè e fanatik an menm tan, etan ke mè e fanatik an menm tan, nan tout gran peyi di mond, lè w movie oubyen w chante deyò, nou gen des analiz, yo rele, isit yo rele yo analysis, ki vle di pou yo fè de kritik. Nou gen moun se sa yo vin fè. Yo fè kritik pou yo pale, ni movie a, ni chante a, yo fè de kritik. Yo di, yo fè yon analiz pou yo wè sa k bon, sa k pa bon ladan. Ebyen se konsa ke je suis. Pandan ke m renmen, m pa yon fanatik malad. M renmen Blondy, m pa renmen tout sa Blondy fè. Men Blondy son granmoun, m pa kouri dèyè l. Paske Blondy konn byen e mal, li son madanm marye ki gen 2 timoun, ki divòse, ki gon mennaj. Men ou gon etikèt sou do w toujou cheri. Nou poko konnen si se Kadilak k ap dènye nèg la. Fò m veye repitasyon an. La valeur d'une femme ne dépend pas de sa beauté, de sa ceinture 8 bouda 40. Mais la valeur d'une femme dépend de ce qu'elle est. Tu as bien dit ma chérie, ou pase anpil mizè pou rive la. Moun pa ka kraze karyè w men ou menm ou ka kraze karyè w kòman? Van pa konn etenn flach, ou son flach. Pa gen kenn van siklòn ki ka etenn ou. Y ap vòltije l lòt bò, vòltije l lòt bò, limyè ap klere nan je yo. But ou menm, ou pran pye w pou w mete sou flach la pou kraze l, pou etenn limyè a avèk pye w. Etanke manman, etanke yon fanatik malad, etanke yon moun ki renmen w ak tout kè l, san m pa bezwen lajan w pou m pwomote w, pa vre cheri? J'ai fait ça parce que m t on fanatik. M chante chante a. M poko janm fin konnen l. Tout sa m pa ka di aksyon m pwouve l. Eh, sa m pa t jwenn non lòt nan ou m pwouve l. Ou pa rann kont. M chante chante a. M fè gagòt nan chante a. M danse l. M gen yon lòt ankò. Li rete nan memwa m. Chante e kout kreyon Richard Cavé a. Se tankou penitans mwen mare ak on lanmou. Ki vle di, Gade, je l'aime cocotte. Menm si w bezwen rad pou mete pou 2 zan, m ka ba ou l. San djòlè. Paske lè m renmen m fou. Depi m renmen m fou. Yo di m egare, yo di m makak lè m renmen. Premyèman, m te pale avè w, m di w sispann mache toutouni. Paske w se yon atis, ou pa bezwen follow pèsòn, ou pa yon follower, ou se yon lidè. Tu es très belle. Tu es très belle de visage. Ou konn chante, ou pa lèd. M pa vle moun di w lèd, ni m pa vle moun joure w desann ou tou. Tu es très belle de visage. Ou gon don ou konn chante, kòkòt. Bedjine, je te parle. Et je te parle comme une, m pale avè w comme une mère. Aprè m fin pale avè w cheri, si w pa pran l o serye, ou gen pou di yon jou Natacha te di w sa w ap regrèt. Paske mwen gon sizyèm sans, ou s on bebe. M wè bagay ke w pa wè. E menm bouch ki di viv la, se li k ap di aba. Menm moun ki manke sans ki di, oh fi a pa fè anyen ki mal, fi a sesi a. Se sa yo te fè Jovenel. Lè Jovenel nan ap ede, ap bakòp yo, yo kouvri sa. Se sa yo vle fè m la, yo ta vle kouvri m pou yo Jovenel mwen. Lè Jovenel vin mouri, zye pèp la louvri. M gon zye pèsan pou m ba w laverite. Pa renmen, ta renmen kraze. Kote w rive la se sèl ou k ka kraze tèt ou e se la w prale a m pa vle w fè sa. Yon atis pa vle di w son Madonna, ou son Nicki Minaj, non. Tu as, notre culture haïtienne ne l'accepte pas. Ki tifi 14 ans, 15 ans kap ka ekri modèl chante sa cheri vin koupe m devan manman l. Lè w kòmanse mete restriksyon nan don, nan gif ke Bondye ba ou a. Paske il y a des fillettes de 14, 15 ans qui sont à la folie en fleur d'âge, ki p ap ka ekri. M anvi koupe. Quelle est cette expression? Ma chérie, mon amour. Li pa bon kòkòt. Mwen gentan wè l kòm manman w k ap pwomote w gratuitement. Petèt ou ka peye 6, 700 dola, m pa konn konbyen ou peye. J'ai rien pris entre tes mains. Se avèk de l'amour, se avèk lanmou kè m ke m ap ede w. Paske je t'aime. Men si m renmen w cheri, Labib di moun ki egzòte yon moun, se yon moun ki renmen l. Se menm jan gen kèk moun ki konn rele m egzòte m nan telefòn, ki di m Tachou non pa fè tèl bagay, m pa fè l. Lè m fè pòs la, m wè anpil machann ape pale anba l. M efase l e pa paske m pè l, se konsa m ye, ou wè menm kòb m fin bay, plizyè fwa m fin mete, m bay kòb. Ou konn poukisa m mete resi kòb yo? Paske nou toujou pa kwè. M pa t ap janm mete yo. Se sa k fè m efase l. Chérie, je ne suis pas une hypocrite. Oh, bon bagay, bon bagay, epi pou m ap wè destriksyon. Bedjine se premye moun k ap ouvri pòt lakay mwen resevwa w. Nan HMI ayisyen, kote yo pa ba moun valè. Kote yo pa onore atis. Moun nan k ap fè pi bon, moun ki fè djaz la jwe, ki fè tout pi bon bagay la, 200 dola l touche. Nan moman petèt ou ka jwenn yon pou jwe avèk yon djaz, ou ka soti yon 500, yon 1000, yon 2000, 1500. Bon, kòm mwen menm yo deplase m, yo ban m 2, 3000, petèt sa. Men lè yo bezwen kraze karyè w cheri. Moun pral mande pou yo kouche w, pou yo fè w seri de bagay. Distans pou kanpe sou pye w pou bon 30 an. Y ap gentan fin avè w, yo menm ankò k ap pale w mal. Moi, je serai toujours là pour t'aider. Parce que c'est la valeur qui connaît la valeur d'une valeur. Je répète, c'est la valeur qui connaît la valeur d'une valeur et qui met en valeur une valeur. C'est la raison pour laquelle, étant que son femme, on femme de valeur, m ap onore w nan fason sa. Natacha pa vin pou l kraze w cheri, quelle idée. M ap kraze Gloria. M ap kraze Jeffrey. Ou pa wè m pa gen fason sa. Epi m pon bozez. M pa renmen faire des buzz. Je donne purement la vérité, m di w que la vérité. À prendre ou à laisser. Cheri chante, w ap mache ajenou. W ap fè fot moutre di vin koupe m nan, ou pral pèdi anpil jèn fi de fami Kanada, Lafrans, an Ayiti egalman. Menm lè monn nan deprave, menm lè monn nan se yon monn tèt chaje li ye, gen anpil moun an Ayiti, menm si yo se yon pwostitiye, yo pa ta renmen pitit yo sa. Sa vle di, kounye a w ap limite odyans ou an. Se sa k fè m gentan wè l. Erè la, m kouri di w li pou repare l. En bon entendeur chérie, salut. Men pou m ta di w ke m pa renmen w, m pa vle w, m pa ta bezwen w. Ah mezanmi, nou pa ka ba tèt nou manti, pa gen bagay pou yo pa vle la. Men gen bagay pou nou fè koreksyon etanke mè. M son granmoun, yes, I am 49 years old. You will be one tomorrow, your mom was is one, and then ensuite suite pitit pitit ou pral jèn epi ou granmoun. Kite m di w, pito w deal avèk yon moun ki vòlè, k ap vole tout sa w gen, tan w deal avèk yon moun ki ipokrit. Pou m ap di bèl mizik, bèl mizik, bèl bagay. Bèl mizik, bon bagay. Ban m wè sa moun sa di la. Ban m gade m wè sa moun sa di la. Mèsi Martine, mèsi kòkòt. Gade, bèl bagay manti epi y ap kritike w anba. Mwen menm monte piblikman. Grenn fanm m ap pwomote a. M fout pwomote w pase tout pwomotè w peye yo. Paske m monte 5 jou, yo pa monte 5 jou. Lundi à vendredi, pafwa menm samdi, je chante ta chanson. M ap chante, m ap anime, m ap fè tout kalite bagay. Natacha pa ka rayi w kòkòt. Ni m pa mande pou yo joure w. Paske w jèn toujou. Ou trè jèn. Ou pa konn, ou poko konprann sa k ap fèt la. E, ban mwen sa moun nan di sa di a. Byen di ma chachou. Mèsi cheri. Mèsi pou tout love yo. Mèsi. Mèsi pou konpreyansyon nou. Alòs, si w ta, si w tande m, ou koute m, l ap bon pou ou. M pa trèt tande Bedjine. M pa ipokrit. M renmen w tout bon. Bondye tande m. Devan Sentespri Bondye ki pi enpòtan pase tout sa m posede e m genyen nan vi m, mwen renmen w. Cheri, tit mizik sa a chanje l. Tout moun pale. Florence fè e kòman rele souke. Se prèske menm koze yo men elle a brossé les mots. Moun nan ki ede l ki ekri l la bwose l oubyen si e Florence. Gen lòt ki fè toujou. E pou lage kòman menm one night stand nènènènènè tout se menm koze yo. Men yo gen different kontèks. Sa ou lage l san filtè. Gade nou tout ki la including mwen menm konn kenbe nèg la nan kòlèt pow cheri vini. Bon m pap di vin koupe a kòmsi di. M gen dwa di kòmsi e pa fanm m ye. Gen lòt ti bagay m bay paske m santi cheri vin koupe a fè li bosal. Cheri vin koupe m non. M ka fè jès la. Fè ti seri de bagay. Jete bagay atè, pike atè, pike ti kilòt pou ti kilòt tanga fè ve. Gen lòt ti bagay. Men kòkòt, sè m, pitit fi m. Mizik cheri vin koupe m nan ap messed up ou. Chanje l. Chanje tit la. Cheri banm afè m. Chanje l met on lòt koze. Vin epi koupe. Pa gon jèn fi k ap ka ekri l devan manman yo. Pa gon jèn moun, jèn fi serye. Bon, ban m ale pi lwen avè w Djidjine cheri. Ban m se mwen ki ba w ti non gate sa pinga pèsòn ba ou l. Li mèt son nèg ou avèl. Depi w pase mizik sa devan l, si l te gon entansyon pou ou, li ka panse mal. Li pap di w anyen non, paske se gason li ye. Li tande w pase mizik la, cheri vin koupe m, li pral koupe. Men l ap di a, sa m te panse e pa sa. Mon amour, la personnalité est un fruit qui caractérise l'image de soi-même projetée aux autres. Menm pou sauvegarder le titre. Kenbe ti tit la cheri. Bedjine Haiti. Ou pa Bedjine New York, ou pa Bedjine Jamaica. Tu es Bedjine Haiti. Yon Bedjine se vedette li ka fè sa l vle manti, pa okipe yo. Emeline Michel te fè sa l vle, pandan se tan l te danse. Wi mwen jwenn yon nonm ki fè m santi m djanm. Moun yo pa lage bagay la konsa. Pèsonn pa vle kwè se vre. Kounye a m damou tout bon vre. Gen moun ki chante. Mwen jwenn yon zanmi, dous tankou yon mango mi. Men lè pou m dòmi, mwen pa ka dòmi. Ou mèt kriye, mèt kraze, ou mèt brize. Lè kòk ap chante, nou fè karab danse. Yo pale bagay la wi, men yo pa lage l konsa cheri. Non, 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 ramasse, ramasse ta, ramasse ta bouche. Ramasse ta bouche! Menm lè ou pa t zuzu ou soti nan geto ou t on bouzen nan kafe, se pou w ranmase tiens à votre personnalité paske w poko gen pitit konnya, demen w pral gen pitit. Gloria poze m kesyon, l ap mande w manmi poukisa w te fè chante sa? Chante sa w ap fè oh my God manmi you was bad. Manmi Gloria ap poze kesyon, manmi why ou fè chante oh my God cheri vin koupe manmi oh my God. Lè w ka fè gen mèt pa pran timoun nan lekòl pou sa. Gon dènye movie ou pa dwe fè. Gon dènye chante ou pa dwe chante. Ou pa, ou pa, whatever, ki bagay mennaj. Ou pa Madonna chérie. Tu es Bedjine Haiti. Malerèz pa konn nan gwo koze sa yo. Ki soti lwen. Yes, w ap fè bèl ti afè w ap depoze. M aprann se san kilòt ou mache. Met kilòt, met kilòt. Menm 13 mesaj. M panse manti wi e Rachel ap fè. Menm 13 moun a 18 mesaj. Fi sa e san kilòt li mache madam Natacha. Pa okipe vye fi a. M di non pa di l vye. Pa di l vye se nan jenès li ye. Elle est en plein, si nan plen jenès li. M pa ka kritike piti, tifi. M pa kritike tifi ni ti gason m genyen yo. Yo nan moman foli yo. M di pa di vye. Se pa vye. Gen moun ki pa renmen mete kilòt kèt. Kisa pou nou ta fè la? Men fò l bouche bouboun li. Bouboun ou sipoze bouche, cheri. E Rachel a byen di, si w pa bouche bouboun ou, l ap santi. Paske kouvèti bouboun nan dwe kouvri. Fò kouvri bouboun ou, cheri. Ferme la bouboune. Kouvri bouboun ou pa ka fasil pou yo wè. Pa okipe, moun yo ap di w san kilòt, anpil ekri m. Gade cheri, m jwenn anpil moun ekri m. Di fi sa se mache l ap mache san kilòt, y ap kouche l, y ap bagay. M di kòman nou fè konnen yo kouche l? Ah, m p ap vin pran sa nan men nou la non, pou nou pa vin di menm sa nou di pou Blondie a, tout moun li fè bagay yo avè l, li fè show avè l yo, nou manti. M kouri dèyè moun yo pou sa, men li pa bon. E mete kilòt, di m ki kilòt ou vle ki size. M ap achte 5 douzèn bèl kilòt pou ou. Si se tanga sèlman, m ap ba ou l cheri. Paske ban m ba w. W ap vini la, m ta menm shopping m ap shopping, m pa may. Men si w ap fè sa, w ap fè gen moun ki rele anbasad ameriken. W ap fè gen moun ki fè seri de bagay yo pa ta dwe fè. E guess what? Ou gen dwa w vin yon fwa epi w pa tounen ankò. Gade, gade Fantom, yon gran rapè, yon Fantom, yon moun m si tèlman renmen, m admire Fantom. Men yo cancel viza. Atansyon cheri. Ozetazini, depi konbyen ameriken, sitwayen ameriken kòmanse ap konplent pou yon seri de bagay, li p ap bon cheri. Ou pran Sweet Micky rive Kanada, yo pa kite l jwe. Paske gon prensip Kanada. E pa konnen, yo pa konnen. Kanada chaje a bouzen. Excuse-moi l'expression. Chaje a bouzen moun k ap danse toutouni. Men se pa, Kanadyen an pa vle se ou k pou vin ouvri je yo pou gate yo plis pou yo. Yo fè Micky kanpe. E pou dat Micky ap jwe afè a ba li. Cheri, pa rayi manman w cheri. Pran enstriksyon ke m ap ba ou. K ap ede w pou lavi. Ou konprann? Pran enstriksyon k ap ede w pou lavi. Sa vle di se konsa li ye. Se konsa li ye cheri. Pa gen manti nan sa. Love Maël Angel, se paske w sou moun ki fè w vin anba live mwen pou di m ki right m gen m pa gen right. Anpil moun ap ekri di tifi a san kilòt e paske yo wè bouboun li. Ki dwa w pou fè sa? Pa ti chyen sou moun de lane epi m bloke w. Ki dwa w pou ap pèmèt ou vin di m sa m di anba platfòm mwen pou monte platfòm ou sou moun. Pèmèt, e paske w pa gen pitit ki fè w fè sa. Se pou m te lage tout mesaj yo nan pou m ta avili l. M on bagay m ap tande chak jou epi m pa menm ba l valè, m ap kouri dèyè moun epi m wè Rachel repete l tou, m di oh! E pa se tout bon. M kouri dèyè l, m di l fè sa. Soumoun de lane! Pati! Toutous! Ou renmen Bedjine pase m? Ou gen platfòm ki gen 3000 konbyen moun k ap gade san konte 48000 moun anba tab? Fè 3000, fè 51000 moun k ap gade m ap pale de Bedjine, ou renmen l pase m? Si w te renmen l, ou t ap monte platfòm ou pou pase mizik li yo? Bedjine se pitit mwen li ye m ap ba l konsèy. Soumoun! Se paske w pa gen pitit. Anndan w simante, ou pa gen timoun ki fè w pale konsa. M ap pale pou tout manman pitit ki la. Paske timoun 13, 14 an, yo ekri anpil, yo gade Bedjine, yo renmen Bedjine. 15, 16, 17 an, a flè de jiska 25 an tèt yo cho. Se djòb mwen soumoun de lane, pa ti chyen, toutous, pèmèt ou vin di m sa m di anba live mwen. M ap pale a pitit mwen pou ap vin di m sa m di pitit mwen. E pitit mwen li ye. Si m ka fè prèske milyon view nan Kitanago se pa m li ye. Epi e pa yon dola m pran. Sa rele vrèman amour la. Amour agape. L'amour manman a pitit la. Men vrè lanmou an. M pa pran yon dola. Tande non baz. Non, non, non. Pase nan cash app la. Non. Enben voye l pou mwen. Voye l nan cam oubyen Western Union. Non! M poko janm mit li. Mwen chante l epi m ap onore l. Men si gon dezòd tou m ap fikse l. Les linges sales se lavent en famille. Sa k fè Natacha se lè w di l nan Facebook? Paske l lage l nan Facebook. Li lage l nan Facebook. Mwen fikse l nan Facebook. Men si se yon bagay ki te fèt nan chat, yon bagay prive, m t ap di e e e e e poko lage. Pa gen moun ki renmen l pase m. Ou pa ka renmen Bedjine pase m, ou gen platfòm, ou konn chante kitanago, ki fè 1 milyon view. Mwen menm gen 1 milyon moun ki gade paj la. Sa vle di moun sa al gade Bedjine tou. M ta ka gen timoun mwen pou m ta vin pale l mal la. Sou moun frekan ke vous êtes. M di l e pou l met kilòt sou li. Li met se tanga pou l mete. Te ka e nou menm ankò. Si mannan mal chita oubyen nou wè chouchoun li ki fè nou di sa. Bann ipokrit, mwen menm m pa menm jan tankou nou. M pa ipokrit menm jan tankou nou. N ap griyen dan avè l epi tout erè l fè pou nou vin pale l sou rezo sosyo pou nou fin avè l. Si si Rutshelle pa te fanm li pa la ankò. He moun nou ye? Suis fière de vous. Merci chérie. Mwen menm se job mwen sa. Epi pa joure l. M pa m pa kontèks sa e pa pou m te joure l. Kontèks sa son egzòtasyon pou jis pou m di l cheri tit mizik la on ti jan grafik. Epi that's it. O se atis li ye, si e te Nicki Minaj, se Nicki Minaj li rele? Tifi a gon kilti ayisyèn, se ayisyèn k ap tande l. Nicki Minaj ameriken ka tande sa yo vle. E tout kote yo pase Nicki Minaj. Nan ki cho serye yo pase Madonna k ap di betiz, k ap ouvri pye griyen kò. Men pa l gen konbyen pitit kounye a l mache a rad li nòmal. Li regrèt gen seri de bagay li te fè. Nou pa fè nouvèl tou? Nan kisa n ap foure timoun nan? Se yon timoun, yon ti bebe l ye. Bedjine se yon bebe l ye. Yon bebe grandi timoun. Ke m ka manman l, m sipoze ba l konsèy. Se pa joure manke l dega non, konsèy. Sa l gen pou manke l dega? Li konn chante, li jis bezwen moun pou di l non cheri, men kòman, men kisa, men kòman kòkòt, kisa l gen? Se yon bèl timoun li ye, li byen anfòm, l ap depoze. Lè l fè videyo yo bèl vre. Men gen bagay ki ka kraze l, nou menm ankò Ayisyen, nou k ap kraze l. Si w kwè se manti, continue your job. Si w kwè se manti Bedji, kontinye sa w ap fè a. Epi w ap, m la m chita, m poko ap mouri. Epi lè sa m ap monte, m ap di men sa m te di w la. Zanmi ba w konsèy, achte chwal plenn nan sezon lapli. Lè w nan sechrès, Li pap janm ede w okipe l. Kounye a menm, se ban m lajan pa ban m konsèy. Pa mete m devan pou w pa wè kijan m mache. Fè wòl ou tande pitanm. Natacha sensè avè w. Ou wè mizik, ou wè nan mizisyen ayisyen, mizisyen ayisyen, ou pa pi 80 pousan mouri pòv. Paske yo pa ede vre. Yo plis kritike yo. Yo plis pale yo mal. Ki moun ki onore Arly Lariviere deja la? Ki moun ki onore e, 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 kòman rele Klass, e, e, Richie de Klass? Ki moun ki fè sa deja? Ki moun ki onore Arly Lariviere? Ki moun ki onore Joseph Zeni Junior? Kiyès ki fè l? Kiyès ki fè onore Richard Cavé? Kiyès ki onore Alan Cavé? Écrivant jour et nuit toutes les lettres de mon corps. À faire sauter des rêves, à les foutre dehors. Gade, nou pa tcheke. M ka ba w anpil gran e icon ke m renmen. Ti gason kay la. Ti gason kay la, m renmen l amò. Ki moun ki onore l deja? M ap ba w moun ki rive sou mwen e m ap onore tout. Pa gen pèsòn ki fè sa. Ti Manno chante l chante jis li mouri. Yo fè kèt pou li. Kòman rele ti nèg la ankò? Se Michel Martelly k antere l. Gen moun ki mande kòman ti pitit la ye? Pa gen moun ki onore atis ayisyen. Yo pale yo mal plis. Ki moun ki onore seri de bon jounalis ki pa dòmi nan nwit, nan tèt, nan tèt gridap, k ap prepare pou l ka vin, l ap prepare pou l ka monte, pou l bay dokiman, pou fè dokimantè l, pou l prepare pou l on emisyon nòmal? Ki moun ki onore Bob C? Kiyès ki onore Liliane? Kiyès ki onore James Pierre? Kiyès ki bay Ayisyen, pèp Ayisyen valè? Ou fèk ap antre nan bagay la, nan game nan, w ap bezwen bon manedjè. Se pa yon manedjè kwis ki pral mande w ti bouboun ou. Epi ou konn chante anpil. Depi yon moun mande w bouboun ou, rele m. Ou konn chante, m ka, m te ka manedjè w, m gen kòb, m ka, Machann m ye, kòb mwen janm fini. M nan madan sara, m nan sabotaj, m nan tout bagay, sa m gen m pa ka manedjè w la. M ka, si w ranse m gen kòb pase moun nan ki manager. M ka mande viza pou ou, m ka mande w antre, m ka fè tout sa moun fè. Je suis, m son amerikèn, ayisyen ameriken ki travay di, ki peye taks. Okontrè, se premye ane mwen ap ban m yon ti kòb, yo pa janm ban mwen 2019, paske se 100, 150 mil dola taks mwen ye. Sa vle di m kalifye, m antre 4, 5 moun, 5 moun. Bon, etan ke ameriken, yo ban m dwa m fè moun vizite, at least 4 moun pa ane. M gen tout papye, tout bagay pou m ka prezante pou m ta fè l. Sa vle di m te ka fè, m ka fè l tou pou ou. Pa okipe moun mande w moso bouboun ou, fè w mache toutouni, fè sa w pa dwe fè. M ka konprann se sa w ye. Men cheri fon ti rezèv. Ban m di w cheri. Pa gon manman ki te bouzen k nan kafe ki ta renmen pitit li menm jan. Wè m di w li klè. Yon manman, m pa di w fanm pwostitiye, yon jenès nan kafe ki t ap vle pitit li menm jan. Men whatever sa w ye, pa montre l avèk sosyete a. Paske w pa konn kiyès k ap gade w. Ou ka jwenn yon dènye milyonè. Kadilak gen dwa pa dèyè w ankò. Se pa ou l vle, se yon lòt fanm li pran. Ou menm tou gen dwa wè, ah Kadilak se te yon moun ansyen. Kite m pran lòt moun. Ou poko konnen, pa kouri di je t'aime à la folie. Ou konn konbyen je t'aime à la folie m di? Epi kounye a w jwenn yon ansyen, yon milyonè k t ap gade w. Ou tèlman fè tenten ou pèdi nèg sa. Ou pa konn desten w, ou pa konn lavi w. Love you manmi, bon bagay, mèsi. Ou pa konn gade love m ap resevwa la. Ou pa konn desten w, ou pa konn lavi w cheri. Kite m di w, vedèt pa yon metye tande. Sitou pou ayisyen. Lè w se yon mizisyen, w se yon vedèt, ou pa, li pa yon metye. Ou konn kisa k metye pitit fi m? Se lè w al lekòl w aprann yon bagay. Ou pa tande sa Youden Delphin te esplike w? L ap mache chante. Rele baz la. Li konn chante. Men yon lòt moun ankò konn chante. Chante nan tout gwo djaz evanjelik ayisyen. Lè l vini m wè l ap chante m tèlman renmen jan l ap chante m rele anmwey. Epi m wè se kòb pou m vide sou li paske depi m wè don. M wè moun ki gen don m ap ba w kòb, m ap fè tout bagay pou ou. M ap flate w, se konsa m ye. Epi lè m wè l ap chante, chante, gen de lè li fin chante yo bay 200, gen de lè yo use ou. Epi m rele l nan telefòn, Bondye fè se li ki te esplike nou sa a, a bouch li. Al tande live la, si w pa t la. Li di nan a bouch li. Epi li di, m rele l nan telefòn, m di, Youdène! M di sa w ap fè Orlando? Enben m la sè m gon konsèy m di tande Youdène. Ou gen 4 pitit 2 fi 2 garçon. Ou pa ka mete tout vi w nan koze chante sa non. W ap bezwen metye nan men w pou demen si Dieu veut. Apa de chante a ou gon lòt metye pou demen si Dieu veut pou viv. Pou lè timoun ou yo vini, pou ka gon pye atè pou ede timoun ou yo. Ou pa t wè l repete nou sa nan live lotrejou? M mennen l lekòl san benyen, m fè l al pran nurse. Li gradye, l son LPN kounye a. Sa vle di l gon metye nan men. Kounye a l mèt kontinye chante. Lè chante pa vle chante ankò, chante moun pa ka al chante legliz, gen kowona, gen seri de bagay. Lopital ap rele l, l ap travay. L ap travay kòm nurse. L ap travay, e ceci dit, y ap ba l 27, 28 dola pa è. M foure l lekòl san benyen, l pa rakonte nou, li di se wè l wè m achte yon gwo valiz pou li. Se wè l wè m achte soulye, m achte inifòm epi m foure l lekòl la. Kan m rive nan, m rive nan moso wout, m lage l, m di degaje w kounye a. Li pa gradye? Li gradye. Atis ameriken bay ameriken parèy yo valè. Nou menm atis ayisyen nou kraze yo, nou kritike yo, nou di yo betiz, nou manke yo dega. N ap veye yon ti vigil yo fè pou nou manke yo dega. Arly Larivière yon gwo atis, yon gwo tonton atis, yon icon, yon megastar. Poutèt la, li t al jwe Village de Dieu, nou manke lapide l. Nou bliye si Village de Dieu fè pati d'Ayiti. Sa vle di n ap mete nan politik, kiyès ki mèt Village de Dieu, moun k ap fè bagay nan yo a, menm leta ayisyen. Kiyès ki mèt moun ki tiye Jovenel yo, menm leta ayisyen. Alò kounye a nou bezwen mete l nan politik, yo gwo bòs la voye ti piti a devan pou mande l vin jwe, epi nou te vle pou l pa t al fè l, epi pou nou te mete l nan, pou li te nan politik, on djaz moun nan gen epi l jwe. Sa vle di nou malad. Mwen menm m ap fè yon la, m ap fè yon bon bagay la. Nou di gen moun, gon lòt, gen yon moun ki kanpe anba live la. Mwen menm k ap vann parfum. 60 dola, yon parfum ki si tèlman santi bon. Nenpòt moun ki resevwa je t'aime nan, ekri anba live la si parfum an pa santi bon. Mouri kite, mwen k vle. M di a, se zuzu m m ap ba yo l. Mwen m ba yo l 25, 30 dola. Bon, gon moun ki ekri anba live la, li di m te pran 6 je t'aime li, m pa voye l pou li. Jis pou l devalorize m pou 150 dola. E se manti. Li vin, sa rele li vin lage yon track. Tan pou nou di, oh, se sèl madam Natacha k ap fè sa. Oh, madam Natacha, Bondye va beni w. Madam Natacha, gade kòman w ap onore atis ayisyen. Nou gen bann gwo atis ki konn chante, ki konn sa k rele chante, k ap fè bagay serye. Nou pa janm ba yo valè. Gade kòman mesye a mouri la. Alò m pral kite Izna Douby mouri pou m pa janm onore l? M pral kite Choubou, le on zuzu kankou Choubou mouri epi m pa janm di anyen. L ap fin granmoun la l mouri oh yeah se le bon vieux temps bann makak, bann ipokrit. Lè Jovenel mouri nou pase tout sa l konn fè yo l konn di yo. Epi m tande m wè moun k ap gade 30 mil moun anba live sa, 19 mil moun anba live sa, m di gade ipokrit yo. M di mezanmi gad yon nasyon Jezi mete m. M di alò kòmsi Bondye, kòmsi se la menm ou mete m pou m t ayisyen. M di m p ap ofanse w Jezi, si m pa si e pa mwen menm ki moun ye. N ap tann se lè moun nan mouri pou nou di oh entèl wi se vre oh wi je te donne de mon cœur tel Ti Manno mouri. Pa gen moun ki janm sonje l ankò. Menm fanmi l yo, m pa menm kwè nou konn kot pitit li yo ye. Nou konn onore moun? Te kwè se pale nou konn pale moun mal. Tande, si nou jwenn pou nou pale yon moun mal la, pou nou di l betiz, a, nou premye. Nou premye, premye an lagan. Konn tande premye, premye an lagan. Epi n ap di betiz, n ap bagay, n ap sesi, n ap sela. Kite m di w yon bagay. Chanje mantalite nou. Chanje sistèm nou, chanje fason de vi nou. Chanje konpòteman nou. Ayisyen trèt anpil. Si w pa t konn sa, si w kwè se manti, ret gade pou w wè. Ret gade pou w wè si w gon dyaspora k ap voye kòb pou ou, k ap ba w bagay. Eh eh! Ou gen zanmi tout lajounen. Paske yo vin manje avè w, diri a vini, pwa a vini, yo vin pran l avè w. Kon nèg la kite w, souvan se premye moun nan zanmi w konn di tout koze w la. Se li menm ki rele nèg la, ki di koze sou ou, ki fè nèg la kite w. Epi kon nèg la fin kite w, souvan se yo pase men yo pran nèg la, yo kòmanse voye foto bouboun pou li, pou yo pran nèg la nan men w. Men sa k ayisyen an. Fè wòl nou. M pa ipokrit, sa m ga ti Bedjine, yon timoun li ye k ap fè bèl efò. M kontan. Ou pa konnen m kontan anpil lè m wè se ayisyen parèy mwen k ap fè bagay sa. Tifi a pa an Ayiti non peyi ki gen plis fè nwa ke li bagay pou m ta rayi w. Pa gen rayi la Bedjine. Pa gen rayi la, pa gen lanbisyon la. Gen lanmou natirèl. Ou se yonn nan moun ke m renmen, m te mete nan, ki nan lis mwen pou m onore. Men si w pa ka tande m, m ap retire w nan lis la. Paske m se sèl moun, m se sèl moun ki pa ipokrit ki ba w verite a klè. Ou janm wè m achte figi moun? M pa janm achte figi pèsonn. M te toujou kanpe dèyè Blondy, Blondy, Blondy paske m di w m te gen pwoblèm avèk lòt kan. M vin chwazi, m wè tout tan, tout lajounen m nan Blondy moun, menm moun Blondy yo ap joure m. M di that's it, m pa ni Blondy, ni Florence, m tout moun nèt. Men sa pa vle di ke si yon moun di yon bagay de Blondy, ou p ap jwenn mwen ba w repons. Ou di de Florence, je menm jan ankò. Bouch ou pou ou gen freedom of speech ki mele m. Depi mwen m pa di l. M p ap ba l pwazon, m pa pral dèyè pou sa l fè m. Li janm fè m yon bagay? Sa madanm nan fè m? Nou tout rete nan wòl nou. Li rete yon atis ke m renmen. Epi lapè. Florence rete yon atis ke m renmen ki gen anpil odas k ap fè efò. Lapè. M renmen l epi that's it. M renmen Blondy, m renmen Florence, m renmen Rutshelle, m renmen Bedjine, m renmen Darline Dorisca. Gade, m renmen tout fanm ayisyèn ki gen pitit sou bra yo k ap fè efò. Ni sa k poko genyen. M krezi pou Darline Dorisca. Epi, ou ka met ti afè w sexy, ti bagay se vedèt ou ye, bagay yo alamòd, kounya pou w rete toutouni, m pa ka di anyen. Men tout moun pale de gason, de fanm, de devan, de gigit, de pipich, de fè bagay, men yo bwose l. Ou menm ou di l klè baby. M di l klè. Cheri, m anvi w koupe m. Non. Non. Se t on plezi pou m te pran ti tan sa pou m pale avè w nan live mwen. On live ke m gen prè de, kon m fèmen m ap gen prè de 160 a 180 mil moun wi, kon m fèmen t ap gade m la. Paske pa bliye m gen anpil zuzu anba yo rete. E minis yo. M gen minis an Afrik, m gen minis, m gen gwo tèt an Afrik k ap gade m. Ki pale kreyòl fransize, m gen Matinik k ap gade m. M gen la Gwadloup, gade m gen anpil moun k ap gade m, gen nan yo se zuzu yo, yo ret anba tab la la, epi yo renmen l apre yo ekri m. E se zuzu sa yo ki ede m plis.